Ok, ok. Avèk kiyès nou ye la? Avèk Gwo Bibit. Gwo kisa? Gwo Bibit. Hey, se tèt chaje Gwo Bibit. An pasan de Gwo Bibit, men ki kote w soti Ayiti? E m fyè pou m di mwen menm se nèg Sen Rafayèl, men m soti Okap Ayisyen. Ok, ou soti Okap Ayisyen, nan ki blòk ou soti dirèkteman nan Okap la? M soti Madlin, riyèl Kafou, Kafou Abatwa. Ok, ok, tout moun riyèl Abatwa. Nou gen Gwo Bibit avè nou la, èske nou konn figi sa? Figi a pa ka wont wi, sak pase? Bon, ou konnen, depi se nan peyi Sendomeng w ap viv e ou chanje fizi. Ok, konbyen tan ou gen depi w ap viv Sendomeng? Bon, m fè anpil pakou Sendomeng e rèv yo pa reyalize. E m gen katran, m te fè katran Babalo, epi, bon, se yon bagay m ka di w ki enesplikab. Se yon bagay m ka pran anpil tan pou m ap esplike w, ki p ap janm sifi. Lè w di rèv yo pa reyalize a, nan ki sans? Èske w travay, travay ou pase an ven tou sa yo? M p ap ba w manti, travay mwen pase an ven. Se tankou m travay lave men siye atè. Ou konnen nan ki peyi n ap viv. Pafwa, ou travay pou w peye kay, pou w manje, pou w mete yon ti kòb la pou polis. Peyi a vrèman dwòl anpil. Ok, ok. Men, èske ou pa gen ide tounen lakay ou? Paske w ap sibi tout tretman sa yo nan Sendomeng. Èske ou pa gen ide tounen lakay ou yon jou? Bon, m chwazi tounen. A chak moman m chwazi tounen, men e lè m tounen, m ka rive pèdi lavi m, sa ka koz m pèdi lavi m, m sètoblije kouri devan polis chak jou, prefere m ay pèdi lavi m Ayiti. Ok, men èske ou polis pa konn arete w deja oubyen imigrasyon, yo pa voye w ale, tou sa yo nan ti tan ou gen depi w ap viv Sendomeng? Non, imigrasyon pa kwaze ansanm avè m, senpleman polis epi yo toujou pran m pafwa, yo lage m paske yo wè mwen menm se yon gwo bibit ke m ye, epi yo chwazi lage gwo bibit. Ok, men si tout fwa si w ta desann Ayiti, sa w pral fè si w ta desann Ayiti, si w ta gen ide desann Ayiti jodi a la, kisa w pral fè? Bon, si m ta chwazi desann Ayiti pou le moman la, m panse ke sa m pral fè Ayiti, m a pral fè yon, i gen biznis, i gen komès, m a pral fè yon komès pase ti kòb la, kòmsi polis deja pran l depi isi. Men, antanke nèg Okap, èske w konn sa? Èske w ka fè komès? Èske w ka jere kòb ou? Wi, m kapab, pase se komès ki ka fè biznis. Imedyatman ou fè komès, ou antiplaye epi ki ka vin devni biznis demen si Dye vle. Ok, men èske m toujou tande y ap di Sendomeng di, Sendomeng di, èske ou menm ou wè Sendomeng di vrèman? Sendomeng di, menm ata pou moun ki legal. Menm ata pou moun ki legal, Sendomeng di. E Sendomeng fè anpil jèn pa respekte w. Yo di w nenpòt bagay ki soti nan bouch yo, yo di w. Ou ka ansanm avè moun nan an tèm de de jèn, men nou pa gen menm panse, nou pa p rive menm kote. Men Sendomeng fè anpil jèn manipile w, e menm ata panyòl menm manipile w. Men èske w pa sibi move tretman nan travay ou tankou enjenyè, mayèt, tou sa yo, e ajoudant parèy ou, èske yo pa fè move jan avè w tou sa yo? Non, ajoudant m ka di w se tankou wè frè m. Ajoudant sèvi ansanm avè m. Moun ki manipile m se bòs. Bòs manipile m anpil. E si w wè m pran pou yon bò. Bondye, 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 m kraze bagay. M kraze bagay, koupe, koupe, koupe pou mwen. Koupe pou mwen, Belize. Gade m fè pou yo, mesye! A men se pa, yo, ou pa eseye w ap fè monchè. Action. Ajoudant se frè m, m ka di w. Nou senpleman nou pa fèt ake menm manman, menm pè. Men ajoudant pou mwen, fason yo sèvi ansanm avè m, se tankou wè se frè. Sèl sa ki manipile m, se sèl bòs ki manipile m. Lè w di bòs manipile w la, nan ki sans? Èske yo goumen avè w, yo ba w kou tout sa yo? Yo ban m kou. M pran anpil kou anba men bòs. Men ou pa janm fè reyaksyon ou menm? Non, m pa fè reyaksyon. Senpleman m kite pou Bondye aji pou mwen, paske gon Bondye anlè a. Bondye li menm se kouche i kouche i pa dòmi. Antouka bòs Albani kap viv nan Sendomeng nou gen defo sa. Afè ti jèn ap travay dèyè nou nap manipile yo a ann sispann a sa ok. E ki mesaj w ap voye bay ti jèn k ap viv nan Repiblik Dominikèn jounen jodi a la? Mesaj m ap kite pou tout ti jèn k ap viv Repiblik Dominikèn, si nou fè yon mwa ap travay ajoudant, bat pou nou aprann dè a bòs n ap travay la, demen si Dye vle pou nou ka jere tèt nou nan fason pou nou soti kote nou ye a. Ok, ok. Mèsi paske w te patisipe avè nou. Antouka, gwo bibit nèg Okap, Riyèl Madlin. Riyèl Kafou Abatwa. Kafou Abatwa. M kwè moun Okap ap wè w. Antouka, love pou ou, vye frè m. Malgre w ap pran vye tretman nan Sendomeng, pa dekouraje. Se sa l ye. Depi w al nan peyi w, frè m, toujou espere a sa. Mèsi, one love. Ok, Belize, mèsi. Mèsi. Pa pi byen pase. Oh, pa pi byen pase, monchè.